Chilarouse vini avèk èd yon moun ki enpòtan pou mwen anpil, ki se mennaj mwen. Etan done ke m te vin pa vle pati ankò kite peyi a e ke m pa t ko sou tounen. Ou toujou pa sou pati a? Wi. Ah. Ou tande, bon, mete kamera sou li BL. Hermana konte pami moun ki se avni peyi a. Peyi a. Mwen ta panse. Donk, mwen te vin pa ko vle retounen al ouvri, reouvri etid inivèsitè mwen e ke epi l te pwopoze m sa, m te di poukwa pa, paske depi piti, pou m di byen, manman m aprann mwen renmen biznis anpil, manman m. E ke m di poukwa pa, ann eseye lanse yon bagay konsa. Donk epi nou mete tout bagay sou pye, nou fè Chill House jodi a. E de la, mwen te di tèt mwen, si mwen gen yon biznis, e fòk mwen, si mwen gen de biznis, fòk mwen ta fè non yo koenside, kòmsi si w pale de Chill, ou tou wè de kiyès, epi m di ban m chanje Manou Agency, epi m mete l Chill H Création tou.